27èm odyo, Fwaye kretyen. Se yon kokennchenn kontantman pou nou ansanm avè w jodi a. Nou pral debat yon bèl tèm ak ou ki se, Men 6 rezon ki fè yon jenn fi pa ta dwe pèdi vijinite li avan li marye. Voici les six raisons qu'une fille devrait rester vierge avant le mariage. Sijè sa anonse les couleurs, n'est-ce pas? Poukisa li enpòtan pou yon jèn kretyèn ta dwe konsève vijinite li jiskaske l marye? Pran ti chèz ba ou. Nou pral fè ou wè 6 rezon primòdyal yo. Gen anpil jèn fi kretyèn ki chwazi fè abtinans jiskaske yo marye. Gen lòt, se paske yo ta renmen se moun k ap ba yo bag la ki pou pran vijinite yo. Gen lòt, se paske Labib di si ou fè sèks avan maryaj, li rele fònikasyon. Yo pa vle peche. Gen lòt ki menm di se paspò yo, se viza yo, se machandiz chè yo, se kanè bank yo, se lajan manje kay la, etsetera. Bon, mwen pa kwè anndan legliz nou genyen tip de jèn ki panse konsa. Bon, menm si ta genyen, se chwa pa moun nan. Mwen respekte l. Gen fi, lè yo gen fiyanse yo, yo esplike l klèman men vizyon yo pou lavi fiti la. Si mennaj la aksepte, yo kontinye. Si mennaj la pa aksepte ak moun sa a, chak moun fè wout yo. M konn anpil ka konsa. E gen anpil jèn gason mwen konnen ki kite mennaj yo poutèt sa. Paske mennaj la derefize fè sèks avèk yo avan le maryaj. Lè m te jèn, te genyen yon pawòl ki te trè kouran. Depi fi a di w wi li renmen avè w, fòk li ba ou prèv. Mwen pa konn si pawòl sa toujou egziste. Ebyen, men 6 rezon ki fè ou dwe rete vyèj jiskaske ou marye. Premyè rezon an, la virginité est un trésor. Vijinite a se yon trezò li ye. Si w pa t konn sa m di w sa jodi a. Premye bagay ou dwe konnen, se ke la virginité est un trésor. Limèn nan se yon ti vwal, se yon ògàn Bondye plase nan kò tout fi. Li pwoteje vajen fi an de anpil maladi daprè doktè yo. Men pi lwen ke sa, se yon ògàn sakre ki dwe dechire nan yon sikonstans byen presi, trè espesyal. Kounye a, anpil jèn fi pèdi li, dechire ti vwal sa nan fè jwèt manje tè. Pa gen pwoblèm, sa se chwa pa w. Dezyèm rezon an, ki fè ke yon jèn fi dwe konsève vijinite li jiskaprè le maryaj, se ke le premier rapport sexuel est douloureux pour la femme. Premye relasyon seksyèl la, li fè mal anpil. Poukisa ou dwe sere trezò sa pou bon moman aprè maryaj la? Dezyèm rezon an se ke premye relasyon seksyèl la, li bay anpil doulè a jèn fi sa. Se poutèt sa, mwen konseye yon jèn fi pou ta genyen premye relasyon seksyèl la aprè maryaj. Paske lè w ap fè sèks nan prese ilegalman, sikatris sa a ka rete nan tèt ou jiskaske w mouri. Ou ka tou andomaje tèt ou pou lavi. Twazyèm rezon, Donner votre virginité après le mariage est une garantie pour ton mariage. Gen anpil moun ka di, non frè Josué mwen pa dakò avèk ou la. Bon, m respekte desizyon w. Lè ou marye epi ou dekouvri votre femme le jour de votre nuit de noces, nan lune de miel la, se gwo bagay, se bèl bagay pou nou tou de a. Paske gason sa a dwe pran tan li pou l byen fè lanmou, byen karese madanm li, d'après les règles du jeu. Premye rapò seksyèl pou fi sa se yon aksyon ki serye anpil, se yon gwo desizyon ki pral make tout vi fi sa. E li pap janm bliye jou sa e li pap janm bliye moun sa. Twazyèm rezon ki fè yon jèn fi, yon jèn kretyèn dwe sere trezò sa pou wa sa k ap kouwone l la, se paske anpil fi pa vrèman gen chans pou gason yo te bay vijinite yo avan maryaj la, pou yo ta rive marye avèk li. Mwen konnen ou ta byen kontan pou nou ta pale sou tout 6 rezon yo, men tan nou limite. Pa rate pwochen nimewo a. E sitou, e sitou, w ap jwenn videyo odyo sa a disponib sou YouTube sur ma chaîne Ministère Hosanna International. Jèm li, kòmante l, pataje l e sitou abòne ak chèn sa a pou w pa rate pwochen nimewo a. Se te frè w, zanmi w Josué Aristil ki swete w al viv sa w tande yo. Imel nou se josuearistil88@gmail.com. Ann atandan w rejwenn nou ankò, nou swete pou Senyè a beni w, ou menm ki pral pataje odyo sa ak kontak ou. A la pwochèn.